medam, mesye, donk, jan ke nou te deja di l, se Radyo Tele Fanmi Ayisyèn ki prezan. Aktyèlman la nou nan El Rancho, nan otèl El Rancho pou envitasyon a la près pou albòm Shabba k ap soti ki se Back in the Game. Donk nou konnen kòman bagay yo ye deja, medam, mesye. Donk nou la, Radyo Tele Fanmi Ayisyèn la pou nou pote pou ou tout detay ki ap genyen andedan konferans de près sa a. Deja, JS la li menm li la, donk nou deja rankontre Shabba, nou fè ti pale ansanm avèk li. Donk, nou panse rès ekip la n ap rankontre li talè, epi jisteman pou nou kapab kontinye fè rès dyalòg yo, e pou nou kapab fè w viv an dirèk talè, e live, e deja konferans lan kijan l ap dewoule nan otèl El Rancho, medam, mesye. Donk se avè nou, e tout ekip Radyo Tele Fanmi Ayisyèn nan, Marc François egalman, Jocelyn Altidor. Donk nou la pou nou fè w viv konferans de près la, medam, mesye. A toutalè. Alò, medam, mesye, se jan ke nou t ap swiv li an, donk, deja nou wè mesye yo ki ap antre, e toutalè, konferans de près la pral dewoule, e se si ke nou pral fè ti pale ansanm avèk tout mesye yo, egalman pou nou kapab pote plis detay pou ou. Deja nou t ap gade kòman tout atis yo t ap deplwaye la, nèg yo trè fre, nèg yo trè jènjan, donk, m panse ke gen bagay ki genyen ke nou pral konnen ansanm avèk tout ekip la talè. Deja nou konnen se premye albòm ekip Back in the Game ki ap soti, medam, mesye. Donk, RTFH an konba, JS, nou nan kay la la, e aktyèlman la, jisteman pou nou kapab pote. Donk, vwala, medam, mesye, donk sa se tout ekip la, tout ekip la, medam, mesye, ki la. Donk, nou avèk mesye la, Back in the Game, donk, aktyèlman la, nou la. Donk, nou avèk tout ekip lan la, donk, sipè fre. Donk, toutalè, medam, mesye, nou pral kapab genyen plis detay ansanm avèk mesye yo nan konferans de près la. Alò, Radyo Tele Fanmi Ayisyèn, nou la, nou la byen djanm, pou nou kapab fè w viv konferans de près la, medam, mesye. Donk, nou wè la, tout mesye yo byen chèlbè, byen resan, tout moun la, medam, mesye, se konpa. Epi se konpa nou la. Pèfèk, kòman w santi w ap viv moman sa a, aktyèlman la, paske ou prezan nan ekip, pou konferans de près la deja, pou premye albòm ki pral soti? M salye nou e m salye chak moun ki pral gen chans gade ti pale sa a. E se avèk anpil enèji nou debake la, avèk yon enèji ke nou depanse nan albòm nan deja, ke m si ke nou vin repataje la ansanm avèk moun yo, avèk anpil kè kontan. Menm devouman an, n ap avanse. Enben ok, se pèfèk, pa gen pwoblèm. Donk, a toutalè nou pral dekouvri albòm nan e tout sa ki genyen nan albòm nan. Deja nou di mèsi. E mèsi pou kouraj ou. Anfòm, anfòm, anfòm. E deja, nou ansanm avèk tout, donk nou, medam, mesye, nou t ap fè ti pale ansanm avèk tout ekip, medam, mesye, tout ekip, nou t ap fè ti pale avèk T-Perfect. Donk se jisteman pou nou kapab pote pou ou plis detay. Donk n ap pral gen yon eleman detay avèk tout lòt atis yo toutalè, medam, mesye. Nou wè Steeve Khé ki la, deja Shabba ki la, T-Perfect ki la. Donk nou konnen gen nan nèg yo nou pa wè la, paske nèg yo gen nan nèg yo ki rete New York, tankou nèg tankou Maestro Drasso. Donk tout ekip RTFH la, nou la, nou la, medam, mesye, pou nou pote pou ou e pou nou fè w viv konferans de près la ki ap dewoule nan otèl El Rancho jodi madi 14 septanm 2021 an, medam, mesye. Alò nou la, JS la nan kay la ansanm avè nou pou l pote pou nou bèl moman sa a. Ay! Bon, ou konn sa l ye deja, m salye nou, m salye chak moun ki fè deplasman. Se ekip li ye jodi an, ou konn bagay yo, album release, so m kontan wè nou chak ki la. Premye sou albòm nan. Fò w ta al tande l. Paske gen anpil a dekouvri sou albòm nan. Fò w ta al tande l. M envite w al tande l. Bon bagay, anpil bagay. Men, sa w ta di fanatik yo? Bon, m renmen nou anpil, ekip renmen nou anpil. Kontinye sipòte djaz la. Epi gen plis bagay k ap vini toujou. One love, frè m. Yo.